Profane Victor anba kòd. Dcpj, alo lapolis afiche Profane Victor. Se yon gwo pwason ke yo pran nan lanmè a. Ann di ke nou gen lontan n ap tande ti madan Sara, ti pitit madan Sara, oubyen ti bandi, ti bandi dèyè manman, ke y ap mete anba kòd, y ap poste sou lapolis, men nou pa janm tande yon gwo pwason. Misye se yon ansyen depite, e si n raple nou, nou konn ap tande pale de yon gwo bandi ann Ayiti, nèg Savyen, nèg Latibonit ki rele Odma, ki konn ap pale de Profane, se Profane ki te ba l zam, ke li te yon mekanisyen, Profane li te pwomèt li depi l kraze l brize pou li, l ap mete l mekanisyen nan sesi nan sela. Nou pa t janm fè anyen pou misye. Enben, jodi an la a, dcpj, lapolis ann Ayiti mete men sou Profane Victor. M pa konn si l koupab, si l pa koupab, men m kontan. Nou konn sa k fè m kontan? Nou poko janm tande yo arete yon gwo nèg konsa, kòmsi malgre tout rimè k ap kouri sou yo, malgre tout bagay k ap fèt sou yo, nou pa janm tande. Nou gen lontan n ap tande Rodman ap pale de Profane, nou pa t janm konn Profane nan, alò nou ka wè l, men lapolis pa t janm ankete kiyès ki Profane nan vrèman. Jodi an la a, si l nan men lapolis, se kèlke choz. Si l pa antò, ke lapolis lage l, si l antò tou, ke yo mete l anba kòd. Donk, mwen menm mwen panse, lapolis nan moman an la a ap fè yon gwo travay. Paske li lè li tan pou nou sispann kouri dèyè ti bandi, fò n kouri dèyè gwo bandi yo tou. Paske ti bandi yo se gwo bandi yo ki mete yo. Pa egzanp, gen de nèg ki Ayiti ki bandi, si l pa gon gwo moun dèyè l, li p ap kontinye fè bandi. Ou konn sa fè sa? Li p ap gen bal non. Li p ap gen zam non, si l pa jwenn moun ki ba l pasaj. Paske li menm li kache yon kote. Ou ta imajine w yon nèg tankou Lanmò 100 jou. Kiyès ki pot bal bay Lanmò 100 jou? Se son de gwo moun ki pot bal bay Lanmò 100 jou. Kijan yon kagezon bal zam fè rive an Ayiti? Kijan yon gwo zam tankou nou gade nèg sa yo pote an Ayiti, kijan yo fè rive jwenn Lanmò 100 jou? Ou konn sa fè sa? Paske li gen de kontak nan dwàn depi Etazini. Li gen kontak Etazini, li gen kontak nan dwàn, li gen kontak machin ki pou pote l ba l, li gen tout kontak. Donk kounya la a, nou sipoze kòmanse panse pou nou derasinen gwo kontak sa yo. So, mwen menm pèsonèlman, Profane, m pa konnen w, e m pa bezwen konnen w tou, paske yo lonmen non w nan 10 nan dat. So, lapolis, lajistis, jidisyè, oubyen nenpòt kisa l ta ye a, sipoze fè travay li pou yo chèche konnen kiyès ki Profane, pou yo chèche konnen kisa misye regle, pou yo chèche konnen ki alyans li gen avèk gang yo vrèman. Paske nou konnen Odma, Odma, m sonje Odma, vagabon ki te konn ap fè pale anpil, misye mouri kounye a, te konn ap pale de yon Profane, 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 se Profane ki ba l zam. Pa t janm gen moun ki kesyone Profane. So kounya la, se kounya la pou n arete Profane? Sa te sipoze fèt lontan. Si l koupab pou n lage l. Alò, si l koupab, pou n fè sa n ap fè a. Men si l inosan tou, pou nou lage l, pou l viv lib. Tout moun te ret ak dout sa yo nan tèt yo. Kiyès ki Profane? Èske l te konn bay zam vre? Èske l pa t konn bay zam vre? Envestigasyon dwe mennen. Antouka, di m sa w panse nan kòmantè. Èske nèg sa a li sipoze reponn lajistis pou l konn sa k ap fèt, sa k p ap fèt? Èske yo sipoze kenbe l? Èske yo sipoze lage l? M ale, m ap wè nan lòt videyo.